Sa va loure, sa va loure tout le monde. Mwen espere ke nou anfòm. Mwen salye tout moun, tout fanatik Emmanuel Salomon, aka Baron de Pongwe, PDG Radio Baron International. Se yon plezi, yon kè kontan pou nou kapab pote pou ou chak jou, soti lendi pou rive vandredi, yon lapawòl grandèt, yon pwovèb kreyòl. Eben, jodi a se vandredi 12 avril, 12 avril 2024. Wi, jodi a se vandredi 12 avril 2024. Ebyen, si ou pa ta fikse lesyèl, ou pa ta wè kouvè. Si ou pa ta fikse lesyèl, ou pa ta wè kouvè. Se lapawoli grandèt pou jodi vandredi 12 avril 2024. Si ou pa ta fikse lesyèl, ou pa ta wè kouvè. Ebyen, nou swete w pase yon trè bon wikenn. Ebyen, e si w ap kondwi, depoze boutèy la. E si w ap bwè, depoze kle machin nan. Nou espere retwouve w anvi lendi maten byen bonè pou n kapab dyaloge avè w sou pwovèb kreyòl jounen an. E pa bliye, jodi a reflechi, si w t ap fikse, si w pa t ap fikse lesyèl, ou pa ta wè kouvè. Se lapawoli grandèt pou jodi a, si ou pa t ap fikse lesyèl, ou pa ta wè kouvè manman, kouvè papa. Ebyen, e si w ap kondwi pandan wikenn nan, depoze boutèy la, si w ap bwè, depoze kle machin nan, bay yon lòt moun ki pa t ap bwè kondwi pou ou, paske nou swete, nou espere pou nou rejwenn ou anfòm lendi maten. Bon wikenn, yon wikenn rete yon wikenn. Ebyen, ou menm k ap swiv nou sou Facebook, e sou YouTube, sou Instagram, e sou X, e sur TikTok, epi n ap mande w pase abòne avèk Radio Baron International sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou X, e sur TikTok, Facebook et YouTube. Ebyen, epi egalman sur Zeno Radio avèk www.radiobaroninternational.com. E nou di w mèsi deja pou ti èd la ke w pral pase abòne avèk Radio Baron International, ke swa sou TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, X, e Zeno Radio, e egalman sur le site web de la Radio Baron International. Nou kontan anpil, nou di w mèsi paske ou pral abòne avèk Radio Baron International si w pa t poko fè sa. Nou lage, nou swete w pase yon bon wikenn.